Stone on the beat. Sa wi. Fò m fè prese pou m al ranje tab la paske patwon pral desann talè pou m fè manje. Epi patwon an la m ap siye. Talè la patwon pral parèt. A madanm sa depi l fè beny lè a rive li pral rele m pou m ranje kouvè pou mesye a pou m ka fè sa. Bon, èske tout bagay prè? Chèz la pa ko mache. Ranje chèz la la. Sa menm, fin ranje tab la la, fè prese paske patwon an pral desann talè pou l manje. E madan patwon talè pral rele m tou pou m pot manje a pou li. An fè pi rapid. Manje a gentan prè wi. An fini bon, an manman sa. Tout bagay oke. M ap tann yo rele. Mezanmi banm fè vit. Madanm nan ap tann mwen. M al pran manje. Ay. Kò m ap fè mal, m tèlman fatige. Dòmi anpil kay sou responsablite w. Tout jounen ap di w pa janm fè anyen. Paske w gen sèvant epi òganize kay se yon kay lè w mètrès kay la li pa fasil pou w ditou non. Oh, lè travay mesye a prèske rive wi. Bon kot fi sa m gen pou Sara? Sara! Sara! Demwazèl! Demwazèl! Sa w gen, mesye? Mwen vin pale w silvouplè. Yon pwoblèm? Wi. M ap tande w. Bon, se sa. Bonswa. Byen, e ou? Mwen trè byen, gras a Dye. Nan zòn nou rete? Sa w gen? Plizyè fwa m ap pase nan zòn nan, m toujou wè w nan zòn nan la. E konsa m ye mwen. Depi m wè yon moun m apresye l, mwen tou prè pou m di l sa. Epi, non pa m se Pyè. E vou, m se Rachel. Rachel. Mèsi. Rachel. Wi. Ou konnen m vrèman apresye w. Epi, ou ka ban m adrès kote w rete nan zòn nan la? Adrès? Ki adrès ou vle la? Bon, m panse ke ou gen yon kote w rete nan zòn nan. Dimwens, ou ka refere m nimewo telefòn ou, e ke pou m ka rete an kontak ansanm avè w. Ou bezwen nimewo telefòn? M pa gen telefòn, mesye. Epi ou di ou pa gen telefòn, e sa k nan men w lan? Sa pa pou ou, telefòn sa, li pa merite w. Bon, m panse ke ou di telefòn nan li pa pou ou, but m espere ke yon lòt fwa m ta rankontre ansanm avèk ou, ou refere m yon lòt nimewo kanmenm. M pa gen nimewo telefòn pou ou mesye. Epitou gade m, gade w, m pa sanble w, oke. Sara! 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 Wi madanm. Wi madanm. Kote w te ye la Sara dat m ap rele w la? Se nan kwizin nan m te ye madanm, m t ap prepare desa jounen pou mesye a ka al travay. Ou pa wè kilè l ye la, ou konnen mesye a pa ka rive nan travay la ta, byen ke se li menm ki patwon men ou konnen se li menm ki pou bay egzanp pou lòt moun ki anba l yo. Wi m konn sa wi madam, men desa jounen an pa ret lontan sa, se ou menm avèk patwon an t ap tann, m ap tann nou m'en pa janm desann pou manje a. Kounye a, ki desa jounen prepare jodi a la? Pa di men menm sa w te bay yè a non, paske pa gen moun k ap fè rejim isi a. Non madanm. Ebyen Sara, degaje w al pran manje a vin mete sou tab la pou mesye an ka manje paske li fin ta. Degaje w, degaje w. A byen oke madanm. Ale vit non, ale vit. A byen oke madanm. Misye gate sou men. Oh Rachel! Cheri, kòman w ye menm? Ou byen, ou menm? Gade kòman ou fre, ou bèl, ma chère. Pitit, ou pa konnen tè nan nou ye. M wè ou byen fre wi, sa k pase w la? Ba yo bèl. Kòb AFP a, e pa manti non, kòb AFP a tonbe vre. Mwen genyen l, se vre. Men, ou pi byen pase m wi, gade. Karantèn nan fè w pi byen, ou gwo, ou vin bèl. Pitit, kòb AFP a fè m fre vre wi, pitit. Tèt chaje, gen bagay. E pa manti non, gen bagay paske 10% an tonbe vre. Epi m gon lòt bagay pou m di w wi. Monchè, eskize m si m di w monchè, machè m t ap di. Se nèg la k gate san m la wi menn. Ou konnen depi nou nan zòn nan, depi nou leve, nou pa janm tande sa k pale de levanjil menn. Gon nèg ki vini avèk yon bagay ki rele la puissance de l'évangile. Depi lè nèg sa parèt avèk afè bagay puissance de l'évangile sa, gade, anyen pa mache byen nan zòn nan. Menm zèb ki zèb pa leve ankò. Bon, m pa konnen kòm li di son nèg ki, men m pa yon bagay pou li. Sa m pare pou li a, kòm l ap pale de yon levanjil ki pwisan, bon m pral wè si Jan Foukan li menm, li pa fè yon bagay. E si Jan Foukan pa efase misye, m konnen Jan Foukan pa yon bon bòkò. Men se sa k vin ret nan katye a, e konsa l ye, l fè nou pa ka fè anyen non. Lè moun ta fè ti maji, nou pa ka, nou pa nan levanjil. Ou pa wè m nan ki levanjil te ye. Pa pale m de levanjil. E konsa m sot kote yon ti gason tou lèd anba a la, m tande l renmen m. M renmen m. Non, m pa gen kot, m pa gen sèso pou m koke mesye sa, l tou lèd, pa konn abiye. Pitit nèg sa menm koze l pa konn koze non, m tande nèg Okay. Nèg Okay konn koze, yo pa konn abiye, yo pa fre, yo lèd. Pa nan nèg sa. Nèg Okay ou di wi? Nèg Okay pitit. Ah pè, e pa nèg Okay sa m tande lè y ap koze sa ak ti wòch yo koze a? Wi. Se yo menm? Nèg Okay li tou lèd, li pa konn abiye, l tou fen, li pa konprann li renmn vyann. Ah bon. Li pa bon non, di m non kòman li rele. M tande Pyè. Ban m di w. Ou pa konnen li? Pyè, Pyè, Pyè. Non, ou konn nan zòn nan gon pakèt Pyè. Gen Pyè Jan, gen Pyè Lwi, gon pakèt jan. Moun pa konn ki Pyè nan Pyè. Genlè kèk wòch, genlè. Ah bon. Genlè kèk Pyè, genlè se an fransè l t ap di sa. Wi, genlè an fransè l t ap di. Ah bon. Ah men sa. Sa nou deside fè pou mesye, fò nou met tèt nou ansanm pou nou wè pou nèg sa kap ban nou pwoblèm. An nou kite afè pyè sa, afè pyè sa kòm se jènjan w konnen, an nou kite sa la. Sa nap fè pou nèg sa? Fò nou pran yon plan pou nou. Nap tounen yon pongongon nan dèyè. Gade. Li pa ka vin ban nou levanjil sa. Nou pa bezwen levanjil. Nou pral fè plan A. Si plan A pa pase, fòk plan B a pase kanmenm. Lap pase kanmenm. Sa w wè? A men pa gen pwoblèm, ale. M gon moun m pral kote l anba la, epi m ap tcheke li, epi nou gen pou nou rankontre. N ap rankontre kanmenm sou plas la, epi pou nou kapab, fò nou kreye yon fason pou li kanmenm, paske misye pa ka vin nan zòn nan pou l vin detounen nou. Lontan, tout bagay te konn ap mache byen. Kounye a, depi nèg sa parèt la, ooh, tèt fè mal. Machè, ban m ale tande, paske fòk nou fè plan B a pou l ka pase pou nou pran misye. Epi pa gen pwoblèm non. A men m kontan wè w wi cheri. Kilè n ap wè ankò? N ap wè. Kilè n ap wè? N ap kwaze. Kòm nou gen randevou lòt bò a sou plas la, n ap rankontre? Pa gen pwoblèm cheri. Salye moun yo pou mwen tande. Dakò. Fò m konnen misye si nou pa fè yon bagay kanmenm ap vin detounen nou. Oh mezanmi men lè a rive sou li jezi li poko desann ap anreta banm al rele l. Cheri! Fè vit non, lè a fin rive sou ou wi. Desann pou ka vin pran dejene pou al travay lan. Kote w ye la a? Bon ok, m ap vini cheri. Fè rapid. Wouyy Gen lè m rete m anvi panse toujou m te rete kay manman m toujou wi. Ayy paske responsablite kay twòp. Ayy Jezi. Lè a sanse rive la wi. Mwen cheri. Bon cheri ou pa tap desann pou vin manje. Lè a fin rive sou wi. Ou konnen fòk ou rive bonè malgre se ou ki patwon an. Mwen konnen fòk m prepare m tou cheri. Wi men depi dat sa wap preparew. Bon cheri poukisa ou pa ranje sak konsa. Depi se pa mwen k ranje rad sou ou, rad ou pa janm byen ranje. E pou pran yon etènite pou ou met rad sou ou. Men cheri ou konnen mwen ki pou ranje m avèw. Wi men cheri dat ou anlè a wap met yon rad sou ou men malgre sa ou desann se mwen k pou fin ranje w. Ok pa gen pwoblèm cheri. Ou konnen pou ranje m avèw, m avèw ka byen al travay. Sara! Wi madam. Pot dejene a, fè vit, lè mesye a rive deja. E vini m ap vin avè l wi, madanm. Depi dat sa, oh, nan eta sa pou moun long mesye, ou pa janm fè anyen k bon. Dakò, mèsi. Talè, Sara vin jwenn mwen. Fè vit. Depi maten, e sa w t ap prepare w te pran tout etènite sa? M te di w sa deja, madanm, m te fini lontan avèk manje a wi. Se ou menm a mesye a m t ap tann wi. Si mesye a gen vant fè mal, w ap jwenn avè m wi. Paske mòd dejene sa m wè w prepare a, m pa menm kwè sa gen gou menm. Mwen m pa konn poukisa m ap peye w isi a non. Ebyen sa pa depann de mwen menm non madanm. Paske mwen fè manje a lontan sa. Se ou patwon. Sa pa depann de ou? Wi madanm. Epi jan m ap gade dejene a se yon bagay ki tou frèt wi. Ebyen li frèt madanm, se ou menm a patwon k pran tan. M te fè l lontan sa deja. Oh, ebyen kounye a Sara, kab ou pran fil? Sara. Wi madanm. Aprè m pale avè w konsènan atitid ou anndan kay la ansanm avè l, pa vre? Wi madanm. Kounye a m wè w vin tankou kòmsi se ou menm ki mètrès kay la. Fason w ap pale avè m menm se yon bagay m p ap janm ka tolere. Epi, ou pote dejene a bay mesye an, kote ji an? Madanm, m pa t ap ka pote tout, mwen pot dejene anvan, apre sa m pote ji an. Epi ou gen skripil reponn mwen? Men cheri. Men madanm, ou pale avè m. Ou konnen lè a avanse, ou ka wè moun ap fè. Ou pa oblije pale avè l konsa tou. Te m di w yon bagay. A kiyès m ap pale? A Sara oubyen avè w m ap pale? Non, m ap pale ansanm avè w, jis m ka di w yon bagay, ou Ou konnen m gen respè pou ou, se vre. Men ou wè, quand il s'agit de Sara m ap pale ansanm avè l, mwen pa vle w entewonp mwen. Paske Sara kòmanse tèlman pou l vle pran dwa l anndan kay la, se kòmsi se li k mètrès kay la. Cheri, ou pa bezwen egzajere. Sa yo mèt ale. Ann degaje w. Ah bon? Cheri, te m di w yon bagay. M swete se dènye fwa m ap pale ansanm avèk Sara anndan kay la pou kanpe pran defans Sara konsa tande. Men non, m pa pran defans li, m pa vin nan ki mal, sèlman m ap pale avèk sèvant lan. M di w mèt lese l ale paske se fòk li fè travay la paske lè ap mache. Ou konprann? Men ou menm ou wè jan Sara ap konpòte l nan kay la li byen. Ah cheri m konprann, ou ka pale avèk sèvant lan men m pa wè sa. E ki mal pase sa? M pa konn si w konprann sa tou paske m wè w t ap pale avèk sèvant lan epi m di w mèt jis kite l al fè travay li. Men lè l fè yon bagay ki pa bon, si m sèlman kite l kontinye jan l ap kòmanse a, m ap rive nan yon limit, m ap oblije mete l deyò nan kay la wi. E lè sa pwoblèm pral pou w paske tousuit fòk ou jwenn yon lòt sèvant. M pa konn si w panse a sa tou. M konprann cheri. Lè w di w konprann, sa sa vle di? Men cheri, sa w ta vle m fè nan sa m konprann ou. Li pale ou pale a mari w, m di w m konprann ou, jis m pa di anyen ki deranje sèlman. Ou di sèvant lan, men kòman men kijan, men m di w li mèt kontinye fè travay li. Li pi senp wi cheri, m pa wè ou oblije egzajere avèk sa. Fò m konnen misye si l pap bay yon nèg depi l rantre nan zòn nan, li rantre nan zòn nan li genlè konnen se li ki mèt zòn nan vin bay pwoblèm. Oh! Baz mwen! Sa gen la papa? Respè wi menn. Sa gen menn. Ou menm ou pa janm pa sou plas sa bon menn. Depi yo ba ou lakay ou se lè w vin chita menn. Gad kòman misye fre mesye. Sak pase menn genlè 10 pousan tonbe wi baz. Non, m pa nan 10 pousan. Kòman w pa nan 10 pousan sak pase? Bon w tap travay yo te ba w kontra. Mwen menm wi genlè w bliye m baz. Yo tya sa m wi bigo. Sak pase menn? Paske w fè bagay yo mal menn. Yo tya sa m wè pa. Di m nan sak tonbe w fre wi menn. Oh, ou pa janm pa fre baz. Ou konnen nèg okay janm pa fre menn. Nèg okay se ki toujou ap koze ak ti wòch yo. E pa vre monchè. Ey, pito te di nèg mamlad pito. An palan de sa menn. Konnen m koze a yon demwazèl talè a la menn. Lè m mande l kijan l rele li. Kesyon de Rachel menn. Li di m li abite pi ba a menn. Tande vire a pi ba a menn. Lè m mande l nimewo l papa l pa vle ban mwen l non menn. Tout may m met sou fi a, tout may m mete papa l pa vle ban mwen l non bwòdè. Èske w rekonèt li? E pa Rachel ou di m wi. Dam klè a wi. Men gwosè anba l men li wi baz. E pa li menm? Wi. Poukisa w ri? pè w. Gad, dam sa pa sanble w cheri. Ban m di w yon bagay baz. Se nou menm sa fanm ap manje lajan nou baz. Kounye a èske se ti lajan AFP w la genyen ki grate w baz? Fanm sa pa sanble w menn. Kounye a lè w al pran fi sa se dechèpiye l ap dechèpiye w menn. Kisa l di w? Li dakò pran pawòl nan men w? Monchè Bigo menn. Ou genlè anvi blo menn. M pa renmen w pou sa non apa. E renmen m renmen fi a menn, m renmen dam nan. Se vre l pa pran pawòl nan men m se vre, men m panse kanbyenmèm lè m retounen nan zòn nan ankò, l ap refere m nimewo a kanmenm. Depi l refere m nimewo a, m panse tout bagay ka posib menn. Ou wè baz, ban m di w, ou se nèg pa m depi lontan. Ou se nèg pa m depi lontan. Ou wè fanm sa baz, li paran w. Ou pa bezwen menm pwoche paske ou p ap ka posede fi sa baz. Monchè ban m di w, depi sou lè fi a menn, gade fi a pou w wè epi gade w menn. Fi a paran w baz. Ou pa bezwen kole menm. Ou wè se pa, ou wè. Tèlman patnè m renmen m pa ta renmen mal pou ou, ou pa bezwen pwoche bò fi sa baz. Monchè e konsèy pa m te ka ba ou si w vle menn, pran konsèy la epi si w pa vle, ey bon palan de sa baz, an nou kite afè Rachelle sa la, an nou kite afè Rachelle sa. Afè Rachelle sa baz li pa enterese m. Pwoblèm mwen gen la baz, pwoblèm mwen m gen la, ou konn ki pwoblèm mwen gen la? M pa konn si nou menm nou wè l. Gon nèg ki rele Safo. Safo Plop. Mwen tande se yon evanjelis li ye osinon yon pastè, yon predikatè baz. M pa konn si nou remake sa men depi lè nèg sa antre nan zòn nan baz, anyen pa mache byen. Menm Jan Foukan nèg, ou te konnen Jan Foukan depi moun gon pwoblèm w al lakay Jan Foukan ou jwenn solisyon. Menm Jan Foukan menn ap plenyen li pa jwenn solisyon menn. Fò nou kreye yon fòm pou nou wè sa na fè avèk Safo sa menn. Paske Safo sa pa ka soti kote l vini avèk afè levanjil. La puissance de l'évangile, on puissance, oh levanjil gen yon pwisans, oh asèpte Jezi kòm Seyè e Sovè w, oh si w pa asèpte Jezi nan dènye jou a, m pa, e se nan lanfè ou prale, epi m pa konn kote li te wè lanfè, m pa konn kote. Epi depi m fèt baz, depi m ti 4 kat, gade laj m gen sou tèt mwen, yo di Jezi ap vini baz. Jis kounye a l poko parèt non menn. Kounye a l vini, men l vini nan zòn nan, e m remake yon bagay, depi lè l rantre nan zòn nan, tout moun dekontwole. Sa fo, sa fo, sa fo. Monchè nèg sa ap bay pwoblèm lontan. Lontan, lontan l ap bay pwoblèm. Bon, an palan de sa, mwen fè plizyè vire ka Jan Foukan pou misye wi. Ou te, poukisa ou pat gentan rele m pou te di m sa menn, pou nou te met ansanm pou nou te byen planifye pou misye menn. Nou konn kote misye konn pase, nou konn kote l konn al kanpe pou l bagay menn. Si w fè plan A, plan A pa pase menn. Sa w wè, n ap planifye yon lòt plan menn, fò plan B a pase kanmenm monchè. Pwoblèm ki te vin genyen, mwen te vin chanje telefòn, epi tou m te vin chanje adrès. Se sa k fè ou pa t konn kote m rete epi m pa konn kote w rete. Monchè ban m di w yon bagay, e n ap kwaze sou plas la demen si Dye ve a 8 è. M pran randevou la avan paske m gen yon zanmi m ba l randevou sou plas la. Nou pral regle yon bagay. E kòm madanm mwen ap tann mwen devan menm, l ap tann mwen paske gon bagay li te voye m vin achte, fòk m al di l m pa jwenn medikaman. E mwen prale, m ap kite w la, men n ap rankontre sou plas la, epi n ap planifye plan B a pou li. Epi petèt tou n a rankontre a misye, sa n ap, ou konnen li toujou chita la tou. Sa n ap fè a, n ap, misye fò m fini avè l. Paske m pa gen pwoblèm non, Bigo. Sa w wè? N ap pale. Gade, li renmen Rachel. Ay nèg Okay. L ap gen l wi, baz. Bon, kot Sara dat sa? Sara! Wi madam. Dat m voye chèche w jou rete nan kizin nan w ap fè kay. Men m ap vini E plant ou t ap plante zòrèy sa pou kiltive l epi pou rekòlte l avan w fè ji a? Men m ap vini avè l wi. Epi fè vit non! Wi madam. Fi sa pa m pa fè moun fè kòlè. Men. Gad jan l pot. Kounya konsa moun to sèvi moun? Mama, bon poukisa m ap peye w? Ou pa ka fè anyen k bon. E bon pa pot dlo, si mesye a anvi bwè yon ti dlo. Ah ebyen ok madam, m pral. Fè vit. Wi madam. Ready? Tout sa men. Ay. Bondye. Ay. Depi koulè a poko rive pou yo baw lajan, ou gentan tèt ou cho. Sèvi yon pèsekisyon. Madam, jodi a tèl dat wi, ou poko peye m non. Epi ou pa menm fè travay ou byen menm, depi lè kòb ou rive ou gentan mande debòde anraje pou touche. E kòmsi e kado m ap fè w kado kòb sa. Mwen mèt ale madanm. Kòman si w mèt ale a? M te di w mèt ale, w ap di si w mèt ale a. Wi paske m fin sèvi mesye a, m gen lòt bagay m pral fè sa k fè m mande w. Mwen menm m ap deside di w pou w ale lè m vle pou w ale. Ebyen ok madanm. Bon, Sara epa w kanpe la toujou demaske w devan m nan la oh oh. Men madanm m te mande w si m te mèt ale ou k te di m e ou pou voye m ale m ap tann ou. Kounya si m di w yon machin ap pase la kouche anba machin nan ba l pase sou ou w ap fè l e pa vre? Non madanm m pa fou. Ah. Bon, lè a sanse rive prèske rive la wi. Bon cheri, kot sa w pa manje la ou pral fè jounen jis. Nou pa gen tan, m pa wè si gen tan pou manje. M ap prèske oblije ale la, lè a sanse rive. Li gentan gen plizyè kliyan k ap rele m la. M ap oblije deplase wi. Tout sa e sa k fè sa wi. Li pa janm ap fè yon bagay pou l fin fè l ale. Kounya gade men mesye an sanse ale, li pa menm manje fin manje menm. Se pa fòt mwen madanm, manje a te prepare. E pa fòt ou, e pa fòt ou, fòt kiyès? Abitid ou konn toujou rele mesye a pou l desann pou vin manje. Jodi a m wè w pa rele l, m panse ke travay li pa ta pral travay. Ou toujou jwenn yon eskiz pou ban mwen ou menm lè w fè yon bagay ki pa bon. Ou toujou jwenn yon fason pou defann ou. Mwen m pa konn poukisa w pa t al nan avoka e travay ou vin travay kay moun. Demaske w devan m nan. Ok madanm. Joël m dezole cheri, m ap oblije ale paske lè a fin depase gentan gen kliyan ki ekri m la, m ap oblije ale. Ebyen cheri, pase bòn jounen epi pridan. Ay ou wè pa banm karèm nan. Dakò cheri, deja pase bòn jounen. Ou menm tou cheri. Epi ou konnen chak aprè 30 minit pou rele m oubyen ou fè yon mesaj ban mwen. Non e pa pwoblèm non cheri. Dakò. Lè m ap reflechi mesye oo. Move lavi wi k mete m la. Lavi. Kounya pou m jouk mwen menm tou m ap travay kay moun. Epi dam e pa fò ta wè ki moun w ap travay la. Dam nan pa respekte moun pou 5 kòb. Ou ap travay avè l, manje pou fè, kay pou netwaye, swen timoun pou pran, pou gentan fè manje pou mari al travay, pou fè tout bagay sou kont ou. Fini m fini la, m oblije al fè manje, m oblije pran swen timoun ki pral lekòl. Ala de traka! Antouka, ban m fè sa m ap fè a m fini paske talè la se manje patwon m pral prepare la pou l al travay. M fè yon ti jan rapid pou m ka prepare manje a pou l al travay. Epi ti pitit mwen an bon timoun wi. Madanm John si dwa sa li fè sa pa fè sa pa konn anyen li pa konn fè. Ay si li te konn fè, patwon e pa sèvant li ta konn anyen. Sèlman chita, karakole chenn li. Wozezon. E non konsa lè yo pran mari yo a ou tande sèvant tout, yo bay sèvant pote tout non. Sèvant gentan pa bon, sèvant gentan pa ka ret travay avè yo. Je l ap klè. Lòt semèn nan l ap wè e nan djakout mwen nèg sa ap pase. Dayè m bèl timoun, m anfòm, m konn fè manje, m konn fè travay, m konn pase, tout bagay m konn fè kay on fi. Sa sèlman pwòp. Wozezon, je l ap klè. Kou nèg la nan men m l ap konnen, l ap chanje. Lage men m. Bon, met sa anndan. Ay, m tèlman fatige. Lè w gen mari, w gen pitit kay pou pran swen. Se yon bagay ki vrèman fatigan. Epi yo panse sèlman lè w al travay nan lari w fatige. Ay, bon mwen sa k gen la, sa k enteresan la sou entènèt la la. Oh, yo pa gen yon likidasyon la. Oh. Bon, m rele Kelida pou m ka fè l konnen. Pwoblèm Gafi sa, ti mèt ap rele l ou pa janm jwenn li. M pa konn si telefòn li pou dekorasyon. Ban m retounen rele l ankò, petèt m a jwenn li. Oh, alo Kelida, kòman w ye kòkòt? Bon, pitit dat m ap rele w la ou pa janm pran telefòn nan. Telefòn sa pou dekorasyon w genyen l lakay ou oubyen? Mwen te mèt ap rele w ou pa janm ka jwenn ou pitit. Ah, twòp pawòl anpil, mwen byen, mwen byen. Pitit on zen m gen pou w la, on gwo likidasyon la pitit. Gen tout bagay, gen bagay pou kay, gen bagay pou dekorasyon, ah tout bagay. Depi m di w bagay pou kay, w ap fè m di w tout bagay. M pa ka antre nan detay madanm. Wi, nan ITES wi, sa w panse nou? N ap pran randevou pou n al ansanm, ou konnen m pa renmen al fè acha pou kont mwen. Li pi amizan lè nou ansanm, ou konprann sa m di w la? Ah ebyen ok, demen si Dye ve? Ya, pa gen pwoblèm. Byen dakò kòkòt. Salye mesye an pou mwen. Ok, babay. Ya, tchaw. Oh, gade tout lè li gentan ye. Ou kwè sa gentan fin fè manje a? Talè mesye an pral vin sot travay wi. Kot fi sa ye la? Ban m rele l. Sara? Wi, madan. Sara! Wi, madan.